Gen yon demwazèl ki te leve nan yon katye, lè l rive nan laj pou l deside pou l pran yon moun pou l fè vi l, li al chwazi pitit yon malerèz e sa te vin koz gwo pwoblèm nan fanmi li. Lefètke li te chwazi yon fanmi pòv e l te pran yon jèn gason ki pa t gen anyen, ki pa t ap leve ni lou ni lejè. Nou tout konnen nan peyi nou, otomatikman moun nan chwazi yon moun ki pa ka ofri l anyen, gen anpil fanmi ki p ap dakò. E moun ki te dèyè tout sa se te papa demwazèl la. Li te kanpe an kwa, l di jamè pitit li p ap antre nan fanmi pòv sa. Ofil di tan, papa a soti pou l kraze relasyon an. Men demwazèl la pa t janm sede jis paske l te renmen jenòm nan. E jenòm sa li menm li te rete reziste malgre li te limite de demwazèl la, li pa t jwenn aksè soti avèk li, li pa t jwenn aksè al nan sinema, al gade ti match, menm al pran yon dine ansanm. Men sa pa t anpeche ke lanmou yo te kontinye feraye. Yon jou tankou jodi a, jenòm nan jwenn yon aksè pou li vwayaje de fason ilegal, li antre pa Naso. E de Naso, li antre Ozetazini apre kèlke zane. Men li menm a demwazèl la te rete solid, soude. Malgre paran yo t ap bay anpil presyon, yo te rete solid e soude. Apre kèk ane, apre tan de dur labeur, apre tan de sakrifis, misye vin ap travay, li gen papye, li desann Ayiti, l al marye ak demwazèl lan e li rantre Ozetazini avèk li. E se nan moman sa a tou, paran yo te vin an bès, mwayen ke yo te genyen ki fè yo te konn ap estime misye kòm fanmi pòv lan, vin pa gen menm posiblite a. Daprè ou menm, èske se yon bon okazyon si misye ta deside fè paran yo peye pou frekan yo te konn fè avèk li nan moman afè l pa t bon an? Daprè ou menm, èske misye ta sipoze ede fanmi madanm nan nan tout entegralite? Fè m konnen nan kòmantè a. Un homme, une histoire. Bondye beni w.